Pa ri nèg la, monchè. W ap ri nèg la, wi. W ap fè, w ap strese nèg la. Poukisa w ap ri nèg la? Sa fè m sote sou li, sa fè m sote. Poze, w ap strese. Bon, jan m konnen w se yon nèg ki pa konn gen pwoblèm. Sa k pase? Ki pwoblèm? Kòman w fè gen pwoblèm sa la? Mesye, se yon pwoblèm enpòte li ye. Se yon pwoblèm enpòte li ye. Jan demwazèl la rive sou mwen an. Yon pwoblèm enpòte? Ou wè kou sa m resi pran, kite m pale mesye, e mwen k ap esplike nou mesye. Pwoblèm sa yo genlè fè livrezon avè l. E mwen k pran kou wi. Ou pran kou. Oh oh. Ki bò w pran kou sa? Bò tèt oubyen ki bò? Frè m, kòm ou wè Eri nan prim, m pa gen pwoblèm m ap esplike nou. N ap pran l jan nou vle. M a yon demwazèl, w ap tande, m a yon demwazèl. M poko manyen demwazèl la yon jou. Tonnè kraze m. Bon wè m sèmante. M poko manyen demwazèl la yon jou. Demwazèl la di m konsa l ansent pou mwen. Kòman l ansent pou mwen? Pandan se m poko al nan relasyon avè l yon jou ditou. Kòman sa w di la a? Kòman w poko manyen li di w ansent lan? Sa k pase? Ki bagay w ap rakonte la a? Ou wè kou gran papa m p ap pran, kou gran papa m p ap pran, se li m ap pran. Kou tonton m p ap pran, se li m ap pran. Ou wè kòmsi mwen m pral asèpte, m pral asèpte l bagay konsa? Ou serye men ou genlè bat, w ap fè blag oubyen w serye? An verite Bondye, an verite Bondye. Men m pa kwè Kòman sa? misye. Mesye, oh, oh. M pa kwè misye. Rele l men, oh, m pa ka nan baz la. Rele l men, rele l. Rele l, m ka met nan bò li men, manzè frekan men, li pa kab di w. Di n avè m, di n avè m, di n avè m. Oh, kòman pou frè nou ankò nan baz la? Èske n ka kite yon moun ba w bèl pwazon konsa? E pa pwazon m di w non, Jòf. Wi, men yon kou l ba ou, sa rele bèl pwazon. Fè avè l la, fè avè l la. Sa vle di chak kou gen non yo? Wi. Kou sa e pa kou fizik non. Monchè. Kou teyori. Fè avè l la non men. Non mesye, di n avè m, di n avè m. Bon di n avè w men, fè avè l la men. Ou si ou di w pa t nan anyen avè l? Bon, m di w m pa nan anyen ansanm avè l. Rele l, rele l, rele l. Vin papa klè la maten an la. Mwen menm k ap papa, mwen menm k ap papa. Sa pase pa dat sa menm. Yo wè manzè a Digicel tou, l ap tou e pa l ap sone, e pa l ap sone, mari l la ba l pase. Alo, alo, alo manman rizèz, ban m di w yon bagay, kòman w fè ye konsa? E pa w pran yon nèg nan baz la pou mawozo, ou pran ou fin ansent bagay sa yo, kòman w konprann nou fanm sèjousi menm? Jan w ye a la gèlè se ou menm ki mete dlo nan kokoye wi menm. Ou pran baz la, lè w fin pran nèg la la, ou di ou ansent pou li a la, ou pran tout baz la nèt pou mawozo menm, sa k pase w la? Yo pral pran paw la tou wi. Talè. Alo, Rose. Rose. Rose, sa k pase la menm? Kòman w fè? Ou pa, men ou ta gentan di m sa menm, ou kite m ap pale tout pale sa. Pitit la se pou li ye pou kanpe devan nèg lan kont konsa ke ou paka ansent pou li. Li pa ta di sou mwen la tande, fòm ta di biznis mwen la pou ou, m lage pitit la nan kòlè. Non, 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 pa bon, pa bon, pa pitit la, non, li bon, bon, pitit la nan kote m nan. Ebyen, pa gen pwoblèm, men m ap jere sa. Degaje w jere, sinon nan kòlè tou m ap. Non, ou pa bezwen enkyete w, papa pitit ou nan men w deja. Ale, dakò cheri. Nono gade yon sezisman. Ou ba li. Ah, m di w. Ou met pou li. Tande, m di w yon bagay. Daprè analiz m sot fè la, jan manzè esplike m, se ou menm ki papa pitit la. Mwen menm papa. Bon, m di w e ou papa pitit la. M pa nan anyen avè l. Ki, Rose ou di m rele, pa Rose? E Rose menm wi, Rose menm wi. Ti demwazèl anba a? Demwazèl anba a menm monchè. Demwazèl frajil wi. W ap an afè avèk Rose wi. Ou gen pa tande non Rose, depi sou Rose la ou te gentan wè l frajil. Mwen menm m te renmen Rose, men se men aksyon sa l fè la mwen m pral ansent. Konnen w pa konn kiyès ki Rose la ye menm, depi w konnen ou tou ansent li, se ti bizou pou li l ansent wi bòs. Ou bay Rose la men l ansent wi.